Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m vin moutre nou yon trik WhatsApp fèk voye nan nouvo aktyalizasyon ke l fè a. E pa egzanp, ou gen dwa ap voye yon odyo ba yon moun, oubyen yon moun voye yon odyo ba ou, l pran 5 minit, 10 minit, epi moun nan pale lan. Li pale lan, li pran tan, kòmsi w anvi dòmi lè w ap tande odyo a, tèlman li kòmsi l pale dousman. Nan nouvo aktyalizasyon sa a, WhatsApp voye a, e ou ka gen aksè kounye a la pou double speed odyo a. Pou double speed voice la moun nan voye ba ou a. Kijan w ap fè sa? Ou prale sou WhatsApp. Ok, ou prale sou WhatsApp. Pa egzanp, m ap voye yon odyo pou nou ka wè. Ok, m klike sou kontak sa, m ap voye yon odyo pou nou ka wè. E jan, kòman w ye? Kòman w pase nwit la? Kòman tout fanmi yo ye? M swete tout moun anfòm. M te pale ansanm a Jezila, wi, li di m ke l trè byen. E se ti pitit gason l lan ki gen pwoblèm. Okontrè, kay doktè l ap swiv avè l la, paske misye gen gwo pwoblèm. Antouka, m swete tout bagay oke pou nou. Oke? Donk, n ap ale. Pase bòn jounen. Babay. Ok? Ou voye odyo a. La, ou voye odyo a. Kounye a la, ban m fè n tande odyo a m voye a. Jan, kòman w ye? Kòman w pase nwit la? Kòman tout fanmi yo ye? M swete tout moun anfòm. M te pale ansanm a Jezila, wi, li di m ke l trè byen. E se ti pitit gason l lan ki gen pwoblèm. Okontrè, kay doktè l ap swiv avè l la, paske misye gen gwo pwoblèm. Antouka, m swete tout bagay oke pou nou. Oke? Donk, n ap ale. Pase bòn jounen. Babay. Ok, m voye odyo sa, m pa pale dousman. Men, si pa egzanp, n ap tande odyo a, odyo moun nan voye ba nou an, odyo a tèlman long epi l pale dousman, lè ou fin klike konsa, ou tande odyo a, ou double l. Ok? Men ni. Se ti pitit gason l lan ki gen pwoblèm, okontrè kay doktè l ap swiv avè l la, paske misye gen gwo pwoblèm. Antouka, m swete tout bagay oke pou nou. Ok? Donk, n ap ale. Pase bòn jounen. Babay. Ok, WhatsApp fè, nan nouvo aktyalizasyon WhatsApp la, ou ka fè odyo a ale pi rapid. Si w bezwen fè l ale pi vit toujou, w ap klike sa ankò. Jan, kòman w ye? Kòman w pase nwit la? Kòman tout fanmi yo ye? M swete tout moun anfòm. M te pale ansanm a Jezila, wi, li di m ke l trè byen. E se ti pitit gason l lan ki gen pwoblèm. Okontrè, kay doktè l ap swiv avè l la, paske misye gen gwo pwoblèm. Antouka, m swete tout bagay oke pou nou. Oke? Donk, n ap ale. Pase bòn jounen. Babay. Ok, sa vle di, si odyo a long, nou pa vrèman gen pasyans, moun nan pale lan pou nou tande l, ou ka double speed la, ok? Pou tounen back, ou jis tounen back, ok? La, n ap tande l nòmal. Nou tande l nòmal. Jan, kòman w ye? Ok, kounye a la, li twò lan, ou vle double speed la, w ap fè sa. Kòman w ye? Kòman w pase nwit la? Kòman tout fanmi yo ye? M swete tout moun anfòm. M te pale ansanm a Jezila, wi, li di m ke l trè byen. E se ti pitit gason l lan ki gen pwoblèm. Okontrè, kay doktè l ap swiv avè l la, paske misye gen gwo pwoblèm. Antouka, m swete tout bagay oke pou nou. Oke? Donk, n ap ale. Pase bòn jounen. Babay. Sa se nouvo aktyalizasyon WhatsApp voye. E si toutfwa nou poko jwenn li, jis ale aktyalize WhatsApp nou an, ok, update WhatsApp la. Ok, si toutfwa nou poko jwenn opsyon sa, paske depi se moun ki gen WhatsApp Messenger, li gen opsyon sa. Jis pou double, pou fè speed audio moun nan voye ba ou ki pale anpil epi ki pale lan, pou ka fè audio sa a ale pi rapid. M swete nou konprann videyo a. Pa bliye abòne, pa bliye like. Si nou renmen sa m ap fè a, se konsa pou nou ede m. Like, abòne, pataje. A la pwochèn. Bye.